les saints canons de l'Église, les décrets, les ordonnances et les coutumes propres de notre Église particulière vous seront autant de guides précieux pour l'accomplissement de cette belle mission que je vous confie spécialement. Pour vous aider à remplir efficacement votre mission pastorale, une feuille de route est annexée à cette lettre précisant, en outre, ce que notre archidiocèse attend de vous. Que l'Esprit du Seigneur soit dans toutes vos initiatives et actions pastorales. Donné à l'archevêché du Cap-Haïtien, sous ma signature, celle du chancelier et les sceaux de l'archidiocèse, ce 20e jour du mois de septembre de l'an de grâce 2024. Launay Sanctionné, archevêque métropolitain du Cap-Haïtien, Père Delens Exalus, chancelier. Nou sot tande lekti lèt nominasyon li, pral di nou kiyès li ye. Delaude de Grand Bassin, 1978, 1985. Formation universitaire, études philosophiques, Grand Séminaire Notre-Dame d'Haïti, Cazaux. Retour aux études, Grand Séminaire Notre-Dame d'Haïti, Turgeau, suite des études théologiques, 1989-1992. Spécialisation, théologie dogmatique à orientation pastorale, Universitas Urbaniana, Roma, 1992-1994. Stage pastoral à Saint-Jean Bosco de Vertières, 1994-1995. Ministère et vie sacerdotale. Ordination diaconale le 7 décembre 1995. Ordination presbytérale le 28 avril 1996. Vicaire à Saint-Jean Bosco, 1996-1997. Curé fondateur de la paroisse Saint-François de Sales de Vaudreuil, 1997-2011. Curé de la paroisse Saint-Bertin de Petit-Bourg de Port-Magot de 2012 à 2024. Curé fondateur de Notre-Dame du Sacré-Cœur de Chavanon et de la paroisse Sainte-Claire d'Assise à Fossé-Capois jusqu'à date. Fonction occupée, directeur exécutif d'ASAP, Archidiocèse du Cap-Haïtien, 2010-2015, directeur général de la Caritas diocésaine du Cap-Haïtien jusqu'à date. Donk, se prezantasyon Pè Jordany Jean-Baptiste. Kounye la, nou pral kontinye avèk rit la ki prevwa pou mwen remèt li chazib la, ki se senbòl chaj pastoral ki repoze sou do l antanke kire de de pawas a de tèt. E answit, aprè, m ap remèt li les clés de la paroisse, e aprè, m ap fè l chita sou syèj la, e aprè li genyen pou li fè sèman de fidelite. An nou swiv avèk atansyon. Pè Jordany Jean-Baptiste, nan responsabilite w kòm pastè epi gadyen mouton Granmèt la isit la nan pawas a de tèt sa a, mwen remèt ou twouso kle kay Granmèt la, tankou Jezi te remèt apot Pyè kle wayòm syèl la pou delivrans tout moun, ni pou moun yo ki kwè nan kè sansib Bondye, ni pou sila yo ki poko kwè tou. Konsa, ansanm avèk yo tout, w a prepare san w, w a prepare san pran souf, gran jou sa a Jezi genyen pou l retounen an. Amèn. Moi, Jordany Jean-Baptiste, dans l'exercice de la fonction de curé, promets de rester toujours en communion avec l'Église catholique, que ce soit en parole ou dans mon comportement. Avec diligence et fidélité extrême, j'accomplirai les devoirs auxquels je suis tenu envers l'Église universelle et particulière où je suis appelé à exercer mon ministère selon les prescriptions du droit. Dans l'exercice de la fonction qui m'est confiée au nom de l'Église, je conserverai intègre, je transmettrai fidèlement et j'illustrerai le dépôt de la foi. J'éviterai donc toute doctrine qui soit contraire à celui-ci. Je suivrai et promouvrai la discipline commune de toute l'Église et l'observance de toutes les lois ecclésiastiques. J'observerai surtout celles qui sont contenues dans le code du droit canonique. Je suivrai avec une obéissance chrétienne ce que les pasteurs sacrés déclarent en tant que docteurs authentiques et maîtres de la foi, ou ce qu'ils établissent en tant que recteurs de l'Église. En outre, j'offrirai fidèlement mon aide aux évêques diocésains afin que l'action apostolique à exercer au nom de l'Église et sur son mandat soit réalisée dans la communion de l'Église elle-même. Que Dieu m'aide ainsi, que les saints évangiles de Dieu que je touche de ma main, je conserverai intègre, je transmettrai fidèlement et j'illustrerai le dépôt de la foi. Annou lapriyè. Bondye, tanpri, ou menm ki gen tout pouvwa, bay yo fè aksyon ki kòrèk pou yo kapab merite.